pitit bèf la tou anndan vant li. Quelle horreur! Ou konnen sa son krim? E se yon double crime dans la mesure où ou touye bèt la, ou gaspiye l, ou gaspiye vyann nan, men dezyèm bagay ou kraze ekonomi abitan an. Se triste. Bagay sa vrèman vrèman triste. Donk, m ap kite nou tande e gade alafwa men pandan m ap pran swen pou m flou videyo a paske m panse ke sa se waw se vrèman dur paske moun sa yo se prèske tout est à recommencer pou yo. Jan n ap gade a la, se Akayè, nan zòn Koray, nan Mate. Alò maten an, peyizan yo leve, y al wè bèt yo, y al chanje bèt yo. Lè yo leve, yo pa wè bèt yo, nan rapousuiv yo jwenn kote ke yo tiye tout bèt sa yo, nan Mate. Alò vòlè yo, ansasen, tout lage sou nou. Men sa k rive. Men sa k rive. Sa vrèman fè tris pou peyizan yo, paske se sa k te souf yo. Gen k tou plenn, yo etire pitit yo. Gen jan w wè yo an, se li yo te gen kòm espwa. Men sa k rive yo nan Akayè. Sa vrèman tris, sa vrèman fè yo fwase, yo pa konn sa pou fè. E se li menm ki tout souf yo pou timoun yo al lekòl. Men sa ka rive yo. Sa vrèman fwase yo, yo pa konn sa pou yo fè. Yo pa konn sa pou yo fè ankò avèk vòlè ki lage nan zòn Akayè. Sa vrèman fin, yo vrèman fini avèk yo. Mezanmi! Nou pa konn sa pou nou fè avèk peyi sa k rele Ayiti a. Akayè mele! Akayè mele! Plis ke 20 bèf yo tiye. Sa se rès ki rete. Jou bare yo pa gentan pran yo. Sa vrèman, vrèman, vrèman fwase pèp Achelwa, Achelwaz yo mezanmi. Sa rèd! Nou pral kite w ak yon ti videyo. Une fillette. Tifi sa a se yon ekolyè, inifòm sou li, epi yo tante kidnape l pandan l pral lekòl. Epi tante kidnape a, c'est un proche. Lè l nan temwayaj li di ke li rekonèt moun nan, ebyen yo bat li anpil. Pandan l ap bay entèvyou lan, li santi l pa ka kenbe kò l paske li tèlman pran baton nan men youn nan mesye yo. Triste à écouter, impossible à regarder. Kisa w gen fò w ap kriye a? Maten an a 7 è pou m al lekòl. M lakay mwen voye m lekòl. Lè m rive devan lekòl la, m wè 2 nèg sou moto te gon bakòp nwa dèyè. Kounya la, lòt la ta pral leve kagoul la. Li di, non monchè, ki bagay w ap fè la? E bagay enbesil w ap fè la? Ou pa ka ap pran moun epi pou w ap retire kagoul nan tèt ou. Epi donk, yo pran m, yo pran kòl la nan kou m, yo vire kòl la nan kò l. Kounya la m di, o, poukisa la? Bon, yo bay 3 mwa lapè epi n ap pede fè sa. Epi apre sa, yo pran m, yo fòse m moute sou moto a, m moute sou moto a, yo met yon sachè nan tèt mwen. Apre sa. Pale non, ou mèt pale. Ou mèt pale. Epi apre sa, pandan yo mete m sou moto a, yo fè pa dèyè, yo fè pa dèyè do lekòl la avè m. M pa ka di w si e Gran Ravin. Yo di konsa pou m di konsa e Gran Ravin mwen ye. Si papa m bezwen m fò pa vin avèk 25 mil dola ameriken. Kounya la m di, o, poukisa la? Bon papa m pa menm gen 25 dola. Kounya la yo di konsa papa w pa menm gen 25 dola ou pral konnen. Wè si w 15 jou depi yo pa bay kòb la, ou p ap tounen lakay ou. Kounya la m di konsa m p ap tounen lakay mwen. Enben tout bagay nan men Bondye. M p ap tounen lakay mwen, tout bagay nan men Bondye. Epi apre sa, yo tonbe bat mwen, tonbe tire boul sou mwen. Epi kounya la, pandan lòt la pral retire kagoul la, l resevwa yon apèl li sot deyò, m pa konn sa l te, m pa konn sa l t al di deyò. Epi apre sa, epi apre sa yo rele papa m. Yo di papa m konsa, si papa m bezwen m fò pa vin avèk 25 mil dola ameriken. Kounya papa m pa di anyen, yo kouri fèmen telefòn nan, yo fè m pale a papa m. Yo fè m pale a papa m, kounya yo di m, kounya yo di m konsa, pou m di papa m konsa, e Gran Ravin mwen ye. Kounya la m di konsa, papa, e Gran Ravin mwen ye. M di l konsa, m di l konsa, fò degaje w, aprè 5 jou, si w pa bay 25 mil dola, m p ap tounen lakay mwen non. Li di m konsa, li di m konsa, m pa bezwen enkyete m. Apre sa, yo rele papa m ankò. M pa konnen, apre sa m wè yo sot deyò, apre sa m wè yo, yo gèlè t al pale. Epi apre sa, epi apre sa, lè yo fin lage m, epi apre sa yo mete m sou moto a, yo lage m bò Bele. Ok. Kote w lekòl? Nan Kay Pètòm. Nan ki zòn lekòl la ye? Nan Bwa 19. Lè w di 19, esplike m byen. Èske se Site Solèy? Wi, Site Solèy. Ok. Men yo pa fè w anyen ankò? Non, yo ret la y ap pede ban m presyon a zam nan. Si m pale twòp, swa yo ban m bal nan tèt osinon yo ban mwen nan pye. Kounye a la m fè bouch mwen, apre sa yo ban m plizyè kalòt. Pou gad tout po bouch mwen, ap wè tout po bouch mwen nèt pete. Sa e pa pawòl manti non, tout po bouch mwen nèt pete. Bon talè, bon men talè, poukisa la? Poukisa tout bagay sa yo ap fèt la? Si mwen menm yo pran mwen menm. Gon lòt y ap pran, e touye y ap touye li. Si tout bagay sa pa bay vag. E touye y ap touye yon lòt wi. Men ban m di w, lè w di si tout bagay pa bay vag, èske w konn sa k koz sa? Hum? Sa k koz sa? Moun nan ap pale, te gon ti gason ki te sove bò lakay la avèk yon zam. Moun nan ap pale men l bay vwa ti chèf. Ti gason te rele ti chèf. Kounye a la nan lespri m m di konsa genlè ti chèf. Kounye a la m pa di anyen ankò. Epi apre sa, li vin leve ti pwent kagoul la. M wè bouch li. Kounye a la m di konsa, o apa e ti chèf k ap fè m bagay sa. Kounye a li di konsa, kisa w di la apa e ti chèf k ap fè w bagay sa kounye a la. Kounye a la ban m yon sèl kalòt nan po bouch mwen, tout po bouch mwen nèt pete. Kiyès ki ti chèf la? Yon ti gason ki rele Krismon. Li bay tèt li non ti chèf. Èske w konnen l byen? Wi. Li te abite bò lakay ou? Wi. Kote l ye kounye a? Li desann anba. Anba ki bò? Lè w di anba ki bò, fò w eksplike. Li desann anba nan Bouklin. Ok. Sa vle di ke jan w wè moun nan prezante a, li gen trè ti chèf. Wi. Men, jan m wè w ap redi la, yo genlè bat ou anpil, menm kanpe ou pa ka kanpe. Wi. Sa k ap fè w mal la? Ou genlè gen yon bagay k ap fè w mal. Hein? Sa w gen la? Tèlman yo bat ou? Kisa k ap fè w mal? Hum? Tout kò m nèt ap fè m mal. Yo bat ou anpil? Wi. Se kòman w rele? Sylvester Robentia. Ki laj ou? M pral gen 14 an. Kisa k ap fè w mal la menm? E pye w? Wi. Yo bat ou anpil nan pye? Wi. Mèsi.